Sosou o, poukisa w fè m sa? Gen bagay ou fè mwen konnen m ap fache. Bosou se lechwa la. Gen ou pa touve. Gen bagay ou fè mwen konnen m ap fache. Bosou o, pa fè m sa. Bon, kote Ti Bray la? Ti Tchovi a ban m randevou vin fè m chita la ap tann li. M poko janm wè li. Mwen menm m pa gen tan pou m pèdi, mwen menm m pa gen tan pou m pèdi, m gen kont travay pou m fè. M pa gen tan pou m pèdi. Ti Tchovi a vin di m tann li la. Bon kilè l ye la? Gade kilè l ye, m poko janm ka wè misye. Jodi an se yon gran jou li ye pou mwen, difèt ke mwen pran tout desizyon m pou m te vini sou bèl palke sa ansanm avè w. Men nan okazyon sa m tou pwofite pou nou te pale de vi nou, kòman vi nou ap ye o fiti. Donk cheri, anvan m ale pli lwen, m gon eksperyans ke m pral fè w fè ki se yon senbòl pou mwen. Èske w ka tire wòch sa pou mwen silteplè? Sa vle di pou m tire l, pou m demontre w gen kote fòs mwen ka rive a. Vwala, m t ap renmen wè sa. M pa rive ale non. Ale pou mwen. Li rive lwen wi. Waw. Sa vle di ke. Ti Tchovi a fè m vin kanpe la, vin chita la ap tann li. Papa. Sa k ap fèt ti gason? Sa k regle, sa k regle. Kòman bagay yo ye? Ah. Chè. Men sa k pase pitit gason m, pale a papa w, pale a papa w, ou konnen m la pou m ede w mwen menm kèlkeswa sa k pase m prè pou m ede w, pale a papa w. Ou konn, te konn, ou te konn afè lanmò ti sè m nan, pa vre? Oh wi, m te konn bagay yo. M te konn jan bagay yo te pase. Ya. Men, istwa w pa t konnen, se kijan antèman an te fèt. Pale a papa w. M pa t konn, bagay sa yo m pa t gentan konnen yo. Eben, se sa ki koz mwen vin kote w la, poutèt menm afè lajan sa. Lajan sa m te fè antèman sè m nan. M mèt di w, se lajan chango. Sa vle di, jan bagay yo di, depi w manje lajan chango. Ou peye chango. Vwala. Men kounya la, kòb sa la vin mete m nan yon sitiyasyon la ke mwen menm nan pozisyon ke m pa t janm vle met tèt mwen ladan l. Eksplike m. E mwen pa ka soti fasil. Mwen pa ka soti, mwen pa ka retire tèt mwen nan sa m ye a la fasil konsa jan m panse a. Se sa k fè m vin kote w pou m chache ranfò. Sa vle di lè m di w ranfò a, mwen vin kote w pou w jere m, jere pitit gason w. Monchè! Ban m, ban m, ban m, voye m kòmsi, kòmsi w ap refè m, kòmsi yon nèg te mèt tire sou mwen, ban m kout manchèt. Ok. Pou anyen pa ka rive m. Senbòl sa montre m ke relasyon nou p ap rive lwen. Se sot la rive kote wòch la rive a. Se yon senbòl li ye. Men mwen menm, si m ta di w ke m ap tire pa m nan, m p ap janm ka tire l. Ou konn ki rezon? Paske lanmou mwen gen pou ou a, li p ap janm fini, li pa gon kote l ka rive. Li a lenfini. Èske w konprann? Ok. Donk cheri, ban m di w, apwopo de tout bagay, èske w prè pou w viv ansanm avè m? Pou byen di w, m poko ka fin di w wi paske mwen pa konn desizyon pa w, mwen pa konn sa ki nan fon kè w. Cheri, m gen desizyon deja. E paske si m pa t gen yon desizyon, m pa ta prale kay kouzin ou pou m te fè moun yo konnen mwen renmen ansanm avè w pou nou nan kay tou sa. Sa vle di ke fò w wè m gen yon desizyon. Èske w konprann? Ebyen ok. Pa gen pwoblèm. Chérie, je t'aime. Moi aussi je t'aime. Chérie, ti bouch ou dou, m santi. M konprann tout sa w di m. M konprann tout sa w di m e m wè tout bagay. Nan sitiyasyon w ye a, mwen menm m gentan wè tout bagay. Ou konn sa m ap fè pou ou? Wè sa wè sa yo m pote a la, wè yo? M pa pote yo pou bèl flè, m pa pote yo pou granmesi. Ou konn sa m fè deja. Sa san djòlè. Men sa m ap fè pou ou. Se poutèt sa mwen vin kote w la Paske m konnen w kapab. Ok, pitit gason m. Men sa m ap fè pou ou. Mwen pral fè yon travay pou ou, ou p ap pran nan bal. Ok. Nenpòt kote w rive, kèlkeswa moun ki vle rale zam tire sou ou, zam nan ap tou bloke. Ou p ap pran nan bal. M ap fè yon dezyèm bagay pou ou ankò. M ap fè w disparèt. Kèlkeswa kote w ye an, si w santi w angaje, sa m pral ba ou an, w ap sèlman itilize l, epi w ap wè w lakay ou. Ok, men pa gen pwoblèm. Men, yo di m, ou travay avèk orè, men èske n ap tou fè sa n ap fè a jodi a la oubyen m ap vin kote w ankò? Monchè, men sa w ap fè pitit gason m. Ou konnen mwen menm, bagay yo, fòk mwen al pale ansanm avèk bawon, fòk mwen al pale avèk mèt Agawou, epi w a rejwenn mwen. Pa gen pwoblèm. M konte sou ou wi. Pa gen pwoblèm pitit gason m. Pa gen pwoblèm gason m. Ok, ok. M konte sou ou papa. Pitit gason m pa gen pwoblèm. Mwen k di w m ap jere w. Ok. Ok. M p ap rete. M pa rete. Pa gen pwoblèm. Cheri, m envite w la jodi a poutèt m konnen ou pa pre lakay nou, poutèt ou konnen m pa ka viv san ou. M se avè w pou m ta ye chak jou, wè sa m di w la? E vre? E wi. E menm si mwen avè w mari w nou byen an nou vrèman. Men m gentan renmen w e ou konnen se lanmou, lanmou pi fò ke tout bagay, wè sa m di w la? M santi m pa ka viv san ou. Se avè w pou m ta ye chak jou. Byen si. Èske ou vrèman santi ke nan santiman pa w ke w renmen m tout bon vre? M renmen w tout bon. M prè m fè nenpòt bagay pou w cheri. Ok. Pa gen pwoblèm. Pou depi maten misye mete m chita map tann li la, lè a varye lan menm wi. M oblije ret tann depi w renmen nèg la w oblije soufri pou li. E pa rete m ta rete non, pye m fè m mal menm, m pa konn kot misye ap soti. Depi maten m chita la, nèg la pa janm vini. Lè l vini la l pral ban m yon bout pawòl. Mezanmi, konsa, konsa gason pa fasil kounya. Kounya pou bezwen yon nèg, nèg la fè w pase mizè w kanpe zo pye w fini tèlman w kanpe. M blaze wi menn depi maten m kanpe la oh Mezanmi m depasyante m oblije ap tann paske gason pa fasil non oblije kanpe kounya pou ap tann nèg gadon lavi humm. Konnen ke m ansanm a mari m, li ban m tout sa ke m gen bezwen. So, m oblije reziye m, m ap twonpe l ansanm avè w. Men w konnen e pa mwen ki ta vle fè l. Men sa fè m mal anpil. Wi, m konnen li ba w tout sa w bezwen, men gen men ou konnen moun nan fò l ka gen tan pou ou, wè sa m di w la. Li prèske pa gen tan pou ou, tout tan l ap travay, li pa gen tan pou ou, fò w ka jwenn yon moun ki ka pase yon ti tan avè w, pou soti avè w, mennen w pran ti plezi, wè sa m di w la. Yeah. Bon. C'est bientôt. M santi m renmen w anpil, m santi m pa ka viv san ou. E vre? Wi. Ou tèlman bèl, bèl timoun ou ye, m santi m pa ka viv san ou. Mèsi. N ap fè yon ti vire. N ap fè yon ti tou mwen. Bonswa. Bonswa. Bon, pou dat m chita la m ap tann ou, m kanpe, m depasyante wi menn. E pa fòt mwen cheri, ekskize m. Sa k pase, se travay mwen ki ap pran tout tan m. Men ou konnen, pouvi ke nou se zanmi. Shit man. Depi maten m pa fè bwàs non man. Gadon kaka mesye. Sa kap pase konsa menm? M poko janm sot lari pou m pa fè anyen non man. E la nèg yo pase pou yo sot travay. Fò m fè yon bwàs kanmenm brother. De pafwa, ou wè w rele m, m pa ka, m pa gen tan pou m vin jwenn ou. Piske nou zanmi, yon gwo sakrifis m fè m vin la. Di mwen, paske ou gon bagay w ap pède, w ap pède di m, m klè ansanm avè w deja, di mwen, kisa l ye? Jis yon sipriz m vle fè w bagay sa yo. Ou ka jis fè yon ti fè mizè? Oh, non, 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 poko. Non, ou ka fè yon ti fè mizè. Non, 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 tann mwen, tann mwen. Jis yon sipriz. M ka pa vle w wè sa m pral ba ou an, jis fè yon ti fè mizè. Ay, non, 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 ban m di w yon bagay. Men kisa tout timidite sa yo? Tande m. Èske sipriz sa w ap fè m nan, li p ap rete, l ap rete m byen? L ap jis rete w byen, ou pa konn kisa l ap ye. M fè w konfyans wi. Si w fè m fèmen zye m, epi sa w fè m nan se yon bagay ki pa bon, m ap gen pwoblèm avè w. M p ap janm fè w yon bagay ki pa bon, sa m ap fè w la, l ap jis bon pou mwen, l ap bon pou ou tou. Ebyen ok, m ap fèmen zye m. Ale. Ou ka ouvri l kounya wi. Oh! Ou konn kisa se zye an? Ban m di w, ou genlè malad nan tèt. Kòman m malad nan tèt la? M jis fè yon sipriz, jis m fè w kado. Ban m di w, tande m, tande m. Ban m di w. Konbyen fwa pou m pale w? Mwen di w se zanmi m ka zanmi w, mwen pa ka gen yon relasyon entim ansanm avè w. Kòman ke ou pa ka gen yon relasyon entim ansanm avè m? Sa fè sa? Ban m di w yon bagay, wè l. Pierre Corneille di, L'amour est un tyran qui n'épargne personne. Men Pierre Corneille pa di konsa pou yon moun renmen san rezon. Kòman sa? Non, m pa konprann ou. M ka renmen w, m ka toujou jwenn yon bon bagay sa. Ou pa konn. Konsa tou se te ou menm ki te renmen m. Si m gen santiman pou ou, m jis pa kache l, mwen jis di w sa. M pa kwè si sa yon bagay mal li ye pou w pran sa mal konsa. Ok, ban m di w yon bagay. Ou gen santiman mwen. Èske w pa konnen Magdalena se mennaj mwen. M ka di madanm mwen paske ou konnen n ap viv. Ou konn Magdalena se madanm mwen menm pa renmen fi Magda e ou menm mwen renmen menm Magdalena te madanm mwen. Men kisa w vle m fè? Depi m gen santiman pou w m ka jis di w sa. Men kisa w vle m fè? Jwenn ke nou toulede paske mwen m vle w. Pou m gen nou tou de. Sa sa fè? Ban m di w, m p ap ka rann ou sèvis sa. Èske, ban m di w, ban m fin klè ansanm avè w. Èske se poutèt sa ou te rele m la menm? Jisteman, pou w te fè m konnen ke w renmen m. Wi. Donk, ban m di w, m renmen w. Mwen renmen w. Men m ap di w sa klè, lanmou ke m gen pou ou, se yon lanmou fratènèl. Mwen renmen w tankou sè m. Kòman w renmen m tankou sè m? Wi, m gen yon lanmou fratènèl pou ou. M pa ka gen pataje relasyon santimantal la paske madanm mwen, mwen renmen l, mwen p ap twonpe l. Ou p ap twonpe madanm ou? Non. Men, ou ka wè moun ou gen lanmou an, e pa janm li menm ki moun pa w la. Ou ka gen nenpòt 20 tan, 30 an w ap viv avè l, pa ko janm moun pa w la. Ou ka wè se mwen menm Bondye voye sou ou tou ki moun pa w la. Ok, a ki enterè w ap vini pou di m konsa madanm mwen pa moun pa m? Èske, ok, kisa w konn de madanm mwen pou di ke li pa moun pa m? Ou ka pa konn anyen de li, men pi. Antouka, ka sa m wè la, e pa madanm André Paul la? Apre pwòp zanmi n? Bon, ban m fè foto manzè, m pa ka pa, bagay sa m pa ka pa pale. Zanmi, bagay sa bay pwoblèm. Foto sa fò m fè menm, bagay sa m pa ka pa pale menm. Mwen pap vini ankò. M di w jis mwen renmen w tankou frè m ak sè m, mwen gen yon lanmou fratènèl pou ou. M pa gen lanmou santimantal pou m pataje avè w. Frè m, m pap janm pa envite w soti paske mwen renmen w, m vle w. Ban m di w. Lè yon moun vle w, lè yon moun renmen w, M prese. M prè pou m fè tout paske m vle w. Ou fè tèt mwen cho la. Ban m di w. Jisteman, èske se sa sèlman w t ap di? M gen plis toujou paske w pa ban m tan pou m pale. Waw. Men, ban m di w, m pap ka ba w tan pou pale paske sa w ap di yo la, e pa, m pa wè yo gen pyès enpòtans pou mwen. Kòman pa gen enpòtans pou mwen? Si yon fi di l renmen w, w twouve sa mal? Ban m di w, ban m di w. M ap di w yon sèl bagay. Ou wè li? Tu sais la seule qui compte pour moi? Magdalena est la fille que j'aime. Je ne peux pas séparer Magdalena à n'importe quelle personne. Tu m'entends? M pa di w kite Magdalena pou mwen non. M pa janm di w sa. Men w ap gen nou toulede paske mwen m vle w. Kisa pou m fè pou m gen w? Paske mwen m vle w, m vle w ak tout kè m, m vle w. Bon, m ap di w sa, bòn sware. Ekskize m. Si w wè m kite w la, ekskize m. Bòn sware. Non, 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 non. Ou mèt pran flè w la, chèche yon lòt moun nan lari a w bay li. M pa gen tan pou ou. Ebyen ok, mèsi. Mèsi. Ou wè lavi sa? Kounya gason pa fasil non menn. Antoulèka malè wi jezi. Si se konsa yon nèg repouse m, lavi pap di non gason pa. Humm. Yo, fèmen dyòl ou menm. Di m sa w vle, di m sa w vle, di m sa w vle. Yo, ban m tout sa k sou ou, brother. Èske w ka ban m 2 minit pou m pale avè w, mesye? Ban m 2 minit. Yo, kanpe la, zanmi m. Ban m tout sa k sou ou, brother. Ban m di w yon bagay. Yo, pa pale m bagay shit, man. Retire, kòmanse retire bagay ki sou ou, man. Ban m di w, ou se yon jèn, ou nan lari an. Gen kèk bagay si m ta di w li, m panse ke li ka bon pou ou. Di m, ban m di w, wè. Yo, m ap fout yon bal nan tèt ou wi, man.